Ou fè pou mwen, fò m te deside kanpe pou m te wè m nan yon kous. E fò m t al goute yon lòt fanm pou m te wè jan w dous. Fò w te twonpe m pou m te kite w pou m wè se mwen ki te pi kon. E fò m t al pran yon lòt pou m wè se ou ki te pi bon. Men fò sa te rive pou m te aprann tout moun ka fè erè. Relasyon pa janm senp, tolerans ka fè l meyè. Petèt li te fè m mal, men w te merite padon. Moun pa m nan se mwen k pou kreye l, se nou tout ki pa bon. M aprann. Te avè w, twonpe m al pran lòt. Li renmen avèti, twonpe m. Depi lè madanm sa pi konvèti a, m wè jan jan ansanm avè m. M wè jan jan ansanm avè m nan kay la. E mwen m pa ka fonksyone konsa ansanm avè moun paske mwen, mwen pa ka, mwen gason m ye, m pa ka, si m pa konvèti, yon fwa m pa ka pran pòz konvèti nan kay la, m pap kapab. M pap kapab, madanm nan chanje ansanm avè m. Menm nan kabann, madanm nan prèske pa vle kouche ansanm avè m poutèt ke m poko konvèti. E m poko ap konvèti, mwen gason m ye. Sa k ap bay moun sa yo levanjil la, m santi m byen fatige. Bonswa frè. Kòman w ye? Sirman se mesye Louis. Ou menm ankò? Oh, mesye. Se poutèt sa ou parèt lakay la ou fè madanm mwen chanje ansanm avè m. Se ou menm k ale ki ay ba madanm mwen yon bagay ki m tande k rele levanjil. M panse levanjil la se yon bon bagay li te ye. E poutan levanjil la se li menm ki vin mete divizyon ansanm avè mwen menm. Okontrè, sèvitè, levanjil la se pi bon bagay ke w ta dwe genyen lakay ou. M kanpe la m pa wè David, m pa wè Esther. Bon Juliette menm, bon m gon tripotay pou m ay bay Juliette sou pitit la, fò m konnen si l pa kache pitit la. Pou tripotay sa m pral ba li. Ban m gade kote m wè Juliette. M pa wè Chéri Louis, m pa wè Jenny, m pa wè Mackenley. Bon kote yo fè? Chéri Louis pa vle konvèti, bon yo di m Chéri Louis nan jènjan nan lari a. Bon ki mirak, m pa wè youn nan tripotay yo vin di m ti koze sou Chéri Louis. Chaje, yo konnen si yo vle ya konvèti, si yo pa vle, djòb a yo. Pase kote m gitan pran Jezi la, anyen pa ka fè m tounen. Bon si Chéri Louis vle, mwen menm avè l n ap kite menm. E pa ti flè sa yo m te di jenn fanm nan wouze pou mwen an? Ah tout sa Senyè m pa konn sa pou m pare vre. Yon sèl pitan m konnen m gen se Lala Mire. M di wouze ti flè yo ta gade m menm kòmsi se pa vle m pale pou ta wouze ti flè yo. M bouke. Banm pa gen moun non. sipoze monte nan chanm nan. Chaj. M fin fè ti debouke, apre sa m antre nan chanm nan. Non sèlman sa, ou ta dwe genyen l tout kote w ap pase, ou ta dwe genyen l wi. Non, m pa janm di yon moun p ap genyen l, men jan m te panse levanjil la te ye a, genlè li pa konsa. M panse madanm ou konvèti, madanm ou kòmanse ap ede w wi. Non, m p ap kite, genlè m p ap kite, genlè m p ap kite madanm, genlè m p ap kite madanm nan ale. Paske depi lè sa madanm nan chanje, bon kounya la m ap pale de sa la, kounya la m ap kalkile sa. Madanm nan menm chanje, li chanje ansanm avè m, menm kouche li pa vle kouche ansanm avè m nan. Oh non, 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 kouche a pa ladan, kouche a pa ladan. Men sèvitè, m ta swete w konvèti wi. Non, non, M ta swete w fè menm chemen a madanm ou, paske ou gen timoun w ap leve. Ebyen, poutèt sa m gen timoun m ap leve menm ki fè m poko ka konvèti. Lè yon moun foure dwèt nan je timoun mwen pou m konn kòman m ka jere sa. Non, sèvitè, ou gen yon Bondye, gen yon Bondye ki la pou pran defans ou, pou pran defans pitit ou. Bondye sa pran twò ta, Bondye sa li pran twòp tan pou l fè bagay. Paske mwen lè yon moun foure dwèt nan je timoun mwen, Sitou m gen Jenny la, m gen Jenny la k kòmanse demwazèl. Lè yon jèn gason. Men fò w bay Jenny yon bon egzanp. Si w pa nan Kris, ou pa gen kote w kache. Jenny p ap jwenn bon egzanp non. Kon yo konnen Jenny nan Kris kounya la, yo konnen m nan Kris kounya la, tout jèn gason pral jwe ansanm avè pitit fi m nan. Men mwen m pa jwe. Non, Bondye ap pwoteje l. Li p ap kite anyen mal rive l non. Menm jan l di nan Sòm 91 wi, l ap pwoteje w, li p ap kite pye w kase sou okenn wòch, li p ap kite w kase zòtèy pye w sou okenn wòch. L ap pwoteje. Anvan w pale wi sè Lola, kòman w ye la? Anfòm wi sè m, e ou? Anfòm wi. E ou genlè pa wè Lola? Men Lola pa wè? Men Lola m wè kanpe anlè a la avèk yon jenn nèg la, se bwa sou kou. Olye vin banm tripotay, poukisa w pa asèpte Jezi pito? Ak Jezi avè m. Kisa k te Jezi a? Moun ki te mouri sou de bwa ti kalvè. E ou, kilè w te konvèti? Mwen menm m fè sa lontan paske mwen deyò pa isit la. Deyò pa isit. Bon kilè sa w t ap fè sa lang nan lari a kounye a ou Vwala, moun m te ye a, m pa li menm ankò, m vin yon lòt, ou pa wè m chanje? Ou pa wè m chanje? Ou wè m se menm moun nan? Kounye a se pou, enben pita w la p ap mè ankò. Ke volonte Bondye fèt. Bon moun yo di w fè timoun nan ou pa fè santiman. Kounya la pa gen nèg yo de Ke volonte Bondye fèt. On sèl ti bagay map di w. Olye wap mache fè tripotaj konsa vin jwenn Jezi li ka chanje lavi w. Ou pa deside vin jwenn Jezi. Sa wap fè? Sa wap fè deyò a toujou? Kite m nan tripotay m toujou. Sa vle di sa wap fè wè l bon pou ou? Wi, bon pou mwen. Ah, aprè lanmò pa gen repantans tande. Tan mwen te rete nan lògèy, m pa t rann kont Senyè m te krisifye, m pa t konnen se pou. M vin pran Jezi two ta. M vin pran Jezi two ta. Bon, ou pran Jezi, mouche w pa konvèti, pitit ou pa konvèti. Chak moun gen vi pa yo, chak moun gen vi pa yo cheri. Chak moun gen vi pa yo. Le salut est personnel, chak moun gen vi pa yo. M pap sove ak mari ni ak pitit, se sa w pa konprann nan. Ok, m poko vin sou sa avè m non. Èske w konnen m te sòti pandan m vini m jwenn yon difikilte fòk ka pale ansanm avè m kounye a m byen kontan poze kò nan nòmal kounye a ka esplike m sa k te gen paske w konnen jenn fanm sa li p ap bay verite se manti sèlman l ap bay. Wi, m sonje ok pandan m te chita andedan epi m t ap pale premyèman Depi manman w ap vini la, ou di sa, m ap fouye sa nan tèt ou la w ap dòmi. Pito rete silans, sèl sa m ka di w. Ou konnen destin sa m te konn pale avè w ou pa t dakò a. Kounya la, li pran mennaj li. Kounya l pran mennaj la, lè m vin jwenn ti dam nan ap pale ansanm avèl, ti dam nan mal pale avè l, li renmen moun nan. Li pran ti gason an nan men ti dam nan. Li ap pale ansanm avè l, m di li pa t gen dwa fè sa akoz se zanmi m li ye. Kounya la, lè m ap pale, m di, m di kanmenm m ap di w sa. Men di w la menm li rale yon kouto, epi sa depi m di w sa, l ap tiye m. Se sa k fè m te tèlman sezi, m tou endispoze. Sa byen ka wi tout fanm sa. Wi. Se la, lè m ap pale avè l jan li pa konprann mwen. Li pa konprann mwen, se sa Fabienne ka di l, se li l met nan tèt li, li tolere Fabienne ka mete anba vant li. Kounye a la pitit li k ap degaje mwen, se sa k fè wè tout kote m pase m di m gon sèl pitit li rele Lanlan. Paske. M pa gen moun la non, men yo pa vin. Non. Kote sot la pran papye sa, sa yo ye? Bon, okontrè, papye sa yo vrèman vre, se yo ki pou ede m avè yo wi. Se yo ki pou ede mwen avèk papye sa yo. Pou ki moun yo ye? Papye sa se papye dedan cheri. Byen bay yo. Papye sa yo se papye, papye Davidson wi. Wi, papye sa yo se papye Davidson. Konnen m t ap m t al ranje pou Davidson. Pou wè lavi m ta renmen w sove tande. Non, m poko bezwen sove paske Sa vle di w nèg m bezwen pran m poko ka pran depi m pran nèg la m ap konvèti. E nèg la w bezwen pran se pou w li ye? M mèt pa pou mwen. Sa lavi Men fò m moute i kont moun. Ou pa konnen madanm moun nan ka touye w, li ka ba w maladi, ka ba w tout kalite bagay. Ki touye sa? Kounye a pa m kon wè Esther. Sa w pral fè avèk yon gason k pa pou w pa ka mache avè l, ou pral wont mache avè l. Kon wè Esther ap mouri kon li pa ka pile fòm li te ka touye l. Sè mwen sèl ti konsèy m ap ba w, konvèti tande, wout w ap fè a pa bon pou w, Jezi renmen w li vle w, dakò? Jezi ka chanje lavi w. Lè m fin gen nèg la. E si nèg la pa renmen w, sa w pral fè? Nèg la renmen m. Jezi te ban mwen tout padon li. Gloire à Jésus. Oh, nanm mwen ki te twouble jwenn. Lakay la ansanm avè w. Cheri, li fè bon bagay l ap ba w la wi. Depi l fin ba w levanjil sa w chanje ansanm avè m nan kay la. Nan kisa m chanje avè w la? Bon m manke goumen ansanm ak li nan lari an la. Bondye t ap modi wi cheri. Banm di w, banm di w cheri. Ou wè levanjil la ou pa wè m chanje, ou wè m menm moun nan ankò? Anben chanje sa, pa renmen chanje sa, li pa konsète avè m. Kòman m ye avè w cheri, kòman m ye avè w? Mwen vle pou fè menm chemen avè m. Jan madanm nan te ansanm avè m, li pa ansanm avè m konsa ankò. Non frè m, si w vle fè menm chemen avè w, se ou menm ki pou pataje sa w genyen avè l. Sèvant li pa dakò m al legliz. Li pa dakò. Ou tande? E m p ap remèt, m p ap remèt, m te gentan di wi, m p ap di non. Bon bagay l ap chèche. Levanjil sa pa yon bon bagay. Cheri, nou gen timoun. Kote madanm nan? Ebyen se poutèt sa nou gen timoun menm. Ou konnen levanjil la depi yon moun bagay sa m tande yo di k rele levanjil la menm depi yon moun genyen tout moun jwe ansanm avè w. Mwen menm mwen granmoun. Se pa vre, se pa vre, banm di w wè nou gen timoun. Timoun yo nou pa ka veye sou yo, se Jezi k pou veye pou nou. Sèlman Jezi ka ede nou. Avèk èd Sentespri a, se li menm k ap ede timoun yo pran pi bon chemen. Li ka ede yo pran chwa pou lavi etènèl. Sa cheri, n ap gentan pale sou sa paske si m gen pou m pale ansanm avè l, m gen timoun m p ap regle. Kote m pa wè Jesi. Nan piti, kòman w fè lage m konsa m pa janm wè w. M pa janm wè w, m pa janm tande w, ou konnen telefòn mwen te gate. M vin pèdi nimewo w piti. Oh, telefòn ou gate epi lè fini ou pa fè David achte yon telefòn ba ou. David poko vle achte telefòn nan ban mwen. E sa E di Esther se li k achte telefòn nan pou mwen. Pitit, an palan de sa, mwen m avèk dyaspora pitit n ap byen pase. E vre? Wi. E ou k ap fè makak. Mwen pa wè dyaspora a menm non. Ou te bezwen wè? Ey! Non, Pa vin trayi m non. Non, ou konnen se la m ap travay, m pa janm wè l. Non, ou ka renmen papa w epi w renmen pitit tou. Non, m pa renmen pitit la. Ok. Di m non, kòman timoun yo ye? Sèl papa nèg la. Depi m jwenn papa bon. M ap ede w. Ou dakò pou m ede w? Wi, m dakò pou m ede w. Men, yo pral kanpe m nan. Kòman yo kanpe w? Pa jou kòb pou fè David ba ou, l ap ba ou kòb pi byen. Malgre nou pa janm pale, malgre nou tèks sou telefòn, nou toujou nan ti diskisyon bagay. Men cheri, m pa vle pou nou bay sa priyorite sou mwen. E sa ke m t ap renmen cheri, bay pou bay zanmi di men zanmi trayi sa, sa soti nan tèt mwen. E sa k nan tèt mwen la cheri, pou m di w, se maryaj. Se vre? Bon, sa m poko konnen. Bon, se sa k ban m anpil pwoblèm paske li te gentan, bon, malgre m t ap pale avèk manmi l, li te di li gen pou l vini, kòmsi pou m al prezante lakay, men li di li p ap ka prezante ankò, li p ap ka vini paske travay yo di sa. Men, m t ap renmen pou w al lakay ou. Men, m on ti jan pè manmi yo paske de sa ke m te fè a, m santi sa rete nan panse m anpil, li ban m pwoblèm. Malgre n ap ekri, m pa vle di sa. E poutan manmi p ap pase ankò. Paske ou menm, m pa konn, m pa konn, m pa konn nan ki tanperaman li menm li pran bagay sa. M fè de pitit yo chak gen tanperaman pa yo. Ou menm ou sou menm tanperaman avèk mwen. Men jenn fanm sa, kounye a sa se, ou wè, ou pa gon meeting sa la. M ap ay di chan, dan sa, talè l fini. Pandan Jan vini, m ap esplike sa, w a tande. L ap ay di se pa vre. Li p ap janm kwè m. E kot jenn fanm nan? Kote l? M pa konnen non. Depi lè sa mwen menm, m pa janm m pa janm pale ansanm avè l. Koz m te pè li di konsa si m pa te pale avè l ankò. Li te lè li di sa l ap fè. L ap tchwe w. Enben fò m fè, fò m fè l tchwe m. Wi fò m fè l tchwe m andedan kay la. Se mwen pou l tchwe anvan. Se mwen. Se mwen ki te redi m te pouse l met atè. E pa ou pou l tchwe. E mwen pou l tchwe. Ah enben dakò cheri m nan pa gen pwoblèm m ap tann li vini m ap tann li vini jodi a m ap rache machwè l. Ou konnen si l ap ay banm kòb? Pandan li kanpe m ou konnen si l ap ay banm kòb? Sitou li konnen e renmen m renmen l. E pa fanm ou ye? Sa vle di pou yon nèg pou ta ansanm avèk yon nèg pou pa ta fè nèg sa bo kòb? Ou konnen nèg la pa vle m. M tande pitit. Oh e m di l konsa paran l gon frekan nan kò l e si tankou yo ta di yo pa dakò m pap kite nèg la m pap bay vag li di konsa oh paran l pa ka fè E Jeff Kendy kote w lage l? Ah Jeff Kendy m pa fin bon m ka di w m pa konnen m sou de balans m ka mete l atè m pa konnen men moun ki pi enterese m nan se dyaspora. Mwen tap di m renmen Jeff Kendy dyaspora te di m se lajan Jeff Kendy gen twòp fanm pitit. Menm si te renmen m vre men m pa nan m pa. Wi yo di m li a Fabienka. Wi. Jenny pa pou ta Jenny. Ah m pa vle. Bon m sot wè Jenny anbrase avèy la kole m sot fè manman fè gwo manman Jenny fè gwo. Pitit rele m pou nou ka pale paske se kote dyaspora m ta prale la. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm non m te kontan wè w wi. Dakò ma chérie. Dakò. Dakò. M ale. Ok madanm. Yes. Kontan wè w. Ala koze. Tout jounen yo nan kesyon nèg, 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 epi pa ka pran nèg la fini. Mwen sa yon fanm, mwen pou te. Oh, sa k gen menm? Anfòm? Ou konnen. Wi, ou konnen, ou konnen li te nan peyi, ata menm papye kote l te fè ti klas li, yo mande li, paske ou konnen se etidye l ap etidye lòt bò a. Yo mande fò m leve, fò m al avèk tout pyès sa yo pou li. Sa soti fè tout bagay. Tèks san, paske ou konnen l gen bon ti tan Sendomeng. Esplike m sa k gen menm, kòman sa gen, kòman bagay yo ye. Bon, pa, di m ou t ap mennen m sòti, ou t ap mennen m al fè chòpin. Ou pa janm mennen m sòti. Non, se pa mennen m pa mennen w ni se pa bliye m bliye w non. Ou konnen nan moman Davidson vin fè de twa mwa ansanm avèk nou, sa soti fèt ou gen anpil bagay ke li vin chaje tèt li. Ou konnen se yon pitit gason. Se yon pitit gason, e mwen menm? Ou konnen cheri, fò di ke ou pa bezwen fache ak papi w cheri. Dakò? Ou pa bezwen fache ak papi w. Fò di ke mwen pwomèt ou, m ap fè tout sa m te pwomèt. Tout sa m te di w m ap fè pou ou, m ap fè tout. Dakò? Apre ou ka konprann gen de bagay m pa ka fè pou ou, se vrèman vre, men son sèl bagay papa w p ap ka fè pou ou. Bagay, bon, wi, ou gentan konnen sa papa w p ap ka fè pou ou. An palan tou, bon, gen yon pawòl pou m di wi avan m ba w bon notis, move notis. Kote ti Ebre mwen te di m ki t ap.